pa gen pou mwen. Pow, mwen te bliye ankò. Chaje, gade yon sèl videyo m ap gade la. Ah, tèt chaje. Sa madanm sa gen ap rele m konsa non, Tracy, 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 m ta santi m Tracy. Pa koze papa, Tracy. Sa gen m tout vin rele Tracy. M ap vini tati. Ayayay. Tati! Tati! M vle fè ti pale avè w wi cheri. M ap koute w tati. M wè w nan kay la w sonm, m pa konprann ou. Kisa k pa fè w plezi nan kay la? Bon magren tati senpleman sa anndan kay la m pa vle wè se ti dam k ap travay la m pa jis tèlman renmen wè l anndan kay la. Oh kòman w ka fè di m ou pa vle wè l anndan kay la? Di m non. Bon sa m ka di paske m san m pa tèlman alèz m alèz sa fè m pa vle l anndan kay la tati. Rose! Blessing madam. Men mwen wi madam. Al pran ti ji nan frijidè a pou mwen non cheri, l ap pran chalè. Wi madam. Byen glase. Ok madam. Ankò, ti gode pou matmwazèl Stacy a. Today a pa vle wè m nan kay sa la. Pa tè epi fout deyò la. Men li wi madam. Oh, kòman w fè sèvi moun nan men konsa tifi? Madam se kabarè a m pa t jwenn li men li wi madam. Kòman w fè pa t jwenn li? Ou pa t lave l? E pa ou k ap sèvi anndan kay la? M te lave l wi madam. Se wè m pa wè kote ti mesye yo te mete l paske yo t ap fè yon bagay, yo te gon yon bagay yo t ap fè nan lakou a. Ebyen w mèt ale. Pa fè m sa ankò. Ah, e la. Ji. M pa wè sa li la non. M pa wè sa li la. E w pa bwè ji pa w la? Ji. Fò w aksepte pran l konsa, Tracy, paske w p ap fè anyen anndan kay la ou menm. Ou pa vle pou zong ou sal, ou p ap fè anyen anndan kay. Zobi t al chèche l pou mwen, se pou l ka ede m anndan kay la. Fò w aksepte l konsa wi. Si w pa aksepte, w a pral chèche yon lòt moun pa w, ou konnen. Zobi, e chache fanm frè l met anndan kay la, li di se bòn. Kisa w di? M pa tande w. Di m sa w di ankò. Zobi, chache fanm li met anndan kay la, li di se bòn. Sa w pa bwè ji a, Tracy? Depi se bagay ti li sa fonksyone, mwen m pa fonksyone ladan. Ebyen, tifi sa pa leve e tchoupe l tchoupe l pa fè m eskiz. Ou pran kay la nan men l? Mwen pale anpil, pale anpil, pale anpil. Sobi mennen fanm frè l nan kay la di se bòn. Gran frè m, sa ap fè? M pa tande w ditou non menn, m pa tande w ditou. Fò m di w depi avan m vin nan kay la e fason m wè Tracy ap vire avèk manman m, but se yon bagay ke m pa ka konprann menn. Paske manzè san konsyans menn. Konprann? Fòk li aprann gen konsyans, gen kèk bagay ou oblije pa ka. Èske w konprann bagay san konsyans nèt menn. San konsyans menn. M pa fin believe li, fò m di w m pap ka rete menn but yo di manzè pa vle fè manje se fè limenna, pale nan telefòn tout lasent jounen, pandansetan ke mwen menm ou konnen m pa ka ret grangou menn. Ah m tande pale de misye wi, lavi dwòl, yo tande misye gen pou l target mwen nan game nan, m pa konn poukisa. Ou konnen m pa konn pè nèg, m tande misye gen pou l target mwen, m apèn antre la wè frè, dòmi m pral dòmi met sireman yo sou mwen, epi bagay mwen. Wi se jan m di w la papa, se jan m di w la e lavi dwòl. M tande non, depi sou non w gentan wè kiyès nèg li ye. M tande misye fè mizik, video funny, misye fè yon ekip bann bagay, misye, men sa pa entegre m. Ou konnen m atis tou, m ap jere bagay, ou konprann, sa k fè m mal la se paske m vin nan kay lan, Fason m wè Tracy ap vire, bon. Soby menm kòm frè m menm m wè misye ap mal pase, grangou nan dèyè misye, e misye poko ka travay, e nèg k ap skinny pantalon l fè makak. N ap pale pita papa, m pral gade yon ti televizyon la frè. Fatig nan kò m, nèg sa k rele lavi dwòl la, e pwoblèm l ap bay moun, dèske l wè l ap fè hit, gad ti fi mwen papa, dèske l wè l ap fè hit, li gèlè konn yon afè li, vin bay moun pwoblèm nan etchenma la. Rambo! Dat m pa gade yon ti Rambo. Sure, a man. Oh, bout fim wi. Bout fim, pral di frè m la. Kote li k pran m mal pou ouvè bagay. Depi wè m vin ka manmi bagay pwoblèm nèt. Bon, pral bagay kounya. Tracy, m al travay wi. M ap kite w a ti mesye yo nan kay la. M remèt ou kay la nan men w. M pa bezwen pwoblèm diskisyon lè m vini. Ou tande? Wi tati. M konnen ou menm kiyès ou ye. M ale wi. Rose, m ale wi. Wi madanm. Oh oh. Ou pa konn sa k rele Tracy, m konn sa m pral fè ti sa nan kwizin sa. Demwazèl sa ki la mezanmi m sezi. Mwen k ap fè travay pou li andedan kay la, li pa janm ka respekte m. Mwen m ta respekte plis, li pa ka respekte m. Mezanmi mwen m pral di manman m lakay mwen papa m pral nan peyi. Oh, yon moun ap trete w mal konsa, pi mal kon chen. An palan de sa, m mete bagay sa sou dife. Wouyy! Li cho. Y ap mwen jan m bare la paske yo menm menm manje yo pa konn fè. Kèt, Jak pati yon moun la nan may la menm. Yo, m pale w men. Ba kounye a pa rele m men. Non, lavi dwòl monchè. Bon, se mwen ki te blòk la menm. Se mwen ki te blòk la. Ou konprann? Blòk la menm. M tande pale de ou men m pa pran enterese. Yo, gen yon patnè m ap mande w pou li menm. Yon sèten JB. JB? JB. K ap bay pwoblèm nan blòk la menm. Sa w genyen menm? Ah, ah, mwen pale wi. Ah, pale pa pase. Prese lave, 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 prese. An ki bò w prale kounye a? Prese menm. Monchè menn, ban nou tou rete la menn, n ap bay blag menn. Yo, genlè w pa gen telefòn menn, ban m nimewo telefòn ou menn. Oh oh, ayo kana sa menn. Oh oh, se li k ap mennen. Yo, e sa k fè m ap brase lari a menn, m ap brase lari a menn. Se li k ap mennen. Gade w pa e dòti m sèvi menn. Sa k ap mennen m, madanm moun yo gade epi yo ou pa chache Non, non papa, m brase, brase, m brase lari a, frè m, brase, m brase lari a. Brase, m brase lari a, frè m. M brase lari a. Frè, gade. Gade ti telefòn sa menn. Vin nan blòk la, m ap fè w kado yon gwo telefòn menn. Kòman, kòman, kijan w wè? E brase m ap brase, e travay m ap travay. Brase, wi, brase. Travay m travay. Mwen menm lè m bezwen lajan, m annik rale yon moun la, m tire, m rele bòs la, m gen yon bòs m ap travay avè l, m annik rele l la. Yo, bòs la ap rele m la, wi menn. Yo, an, alo bòs la. An, ou poko vini? Yon 50 goud m bezwen la wi. Pa gen bras menm, pa gen bras la menm nan lari a menm. Aa, konprann malere k pase nan lari a menm. Pa Fò w gen konsyans menn. Fò pa, e pa tout moun pou fouye. Ou konprann? Fò w gen konsyans. M pa wè yon jipèt menm pou pase la menm non. Yeah. Bòs la, ki bò w ye la? Ou Ayiti toujou? Kèt. Wow. Jan m gen yon grangou nan vant mwen la bòs la. Lè m pase l ap pase bòs la. M pa ka fouye malere bòs la. M pa ka fouye malere. Non. Fò w gen konsyans. Ou konprann? Bòs la, ou konnen m pral mete yon lòt rad sou mwen. Lè m vini, n a pale pita. Lè m vini, n a pale. Lè m vini, n a pale, oke. Bòs sa, menn, li jis an Ayiti, menn, n ap fè radòt, menn. O l vle m fouye malere, fè m gen konsyans. Malere yo se menm bagay y ap fè avè m. Yo, y ap vann ti gode diri yo, gode diri monte 50 goud an Ayiti. Isi a menm pi rèd. Kèt. M pa ka jwenn yon moun pou m fouye menm jodi a. Ah, ban m al lakay mwen menm.